moun sòt o. Ou pa t fin bay manje, fò l grate chodyè. Se graton diri a ki bon Tine. Mwen ti graton dèyè a. M te deja konn sa, depi lè m fin chita ou fin di ou gon pawòl pou di m nan, m deja wè se graton w ap grate dèyè. Ou konnen m renmen ti graton. Ou konnen m renmen ti graton, mwen kapab mete graton nan plat la. Se nèt. Wi. Kot Lovely? Lovely anndan. Ou konnen jèn fanm sa la, li se chita, leve chita, pwoze zoun, dòmi, e anyen p ap regle. Lovely kòmanse rive nan yon pozisyon, se li pou ap pwonmennen chèche manje ba nou. Paske sa nou fè, nou depanse, nou fè tout, mete Lovely lekòl, fè tout travay pou li. Lovely pa ka rete chita andedan tout tan, tout tan rete chita andedan tout tan. Bon, se sa m ta di tou. Gwo jenn fanm sa la, vire tounen se la epi nou, bon mwen, kounye a menm kòmanse pa kapab, yon ti manje nou pap janm bay non. Men lè nou achte li diri a, ou konnen mwen menm graton. Mwen menm, yon bagay m vin mande w wi. Silvouplè, ou menm ou ki pa konn li, ou te ka fè m kado 500 goud pou m ta achte yon krèm. He he! Zòdò! Tande, tande koze. E pa w vire. Bon ba, mwen menm depi m fèt mwen menm, mwen poko janm pase sa wale krèm nan. Kòman ye la krèm? Krèm, wi, krèm. Epi se nou menm pou m mande ki moun pou m al mande, m pa kay mande w menm nan lari an. Bon, gade. Ou pa ka Gade, gade Lovely. Gade, gade nan ki laj ou rive kounye a. M redi, m peye lekòl, ba w manje, maladi, rad. Kounye a w rive nan gwosè sa, yon gwo jenn fanm ou kwè ou kounye a se ou pou ki te pran lari a, ay travay pou ban m manje, kounye a mwen se mwen pou ka ba w. M fin granmoun kounye a, ou se ou pou ki pran lari a. M pa nan komès, m pa nan travay, kisa w vle pou m ay fè nan lari a? E menm si sa, se nou menm pou m mande, si m p ap travay, se nou menm pou m mande. M pa kay ay mande yon jenn gason nan lari a. M pa kay wè yon moun ap pase pou m ap mande l nan lari a. Gwosè pou jenn fanm kwè ou. A vle di kounye a ou pa ka jwenn nenpòt nèg pou ki fè w kado 500 goud. Enben manmi, ou voye m fè bouzen, w ap pale m de nèg la. Ou voye m fè bouzen. Enben bouzen tou la. A vle di nèg la bouzen. Mwen bouzen. Mwen menm, mwen, ou kounye a la ou gen 18 an, mwen sa 14 an m te gen mari. Enben manmi, menm si m gen 18 an, ou pa ka voye m mande gason nan lari a. E si kon m ay mande yo fouye. Antouka, leve la menm pou pawòl la. Tout sa travay pou fè. Lè ou demwazèl tankou ou, ou pa ka travay pou fè. Apèn n ap pale pou se li menm k al chèche manje. Mwen tande. Nou li, n ap fè rès vin nou, nou k ap ba Lovely manje. Mwen ap fout li deyò. Mwen ap fout li deyò. Mwen, ou pa prete nan mizè w la. Mwen m pa ladan. Mwen m pa ladan. Mwen menm. M pa fin granmoun, m pa ka travay ankò. Lè mwen la maten li di a menm bay bagay pou mwen. Wè se ti gason m ap manje. Papi swa. M di yo konsa pou yo ka fè m kado 500 goud pou m achte yon ti krèm. Yo di m konsa, m demwazèl, m gen 18 an, yo pa ka ban m manje ankò, se mwen pou ba tèt an m manje. E kisa yo voye m fè la? Se pa nan lari a yo voye m mande? Se pa gason yo voye m mande nan lari a? Antouka, dja. Paske m wè tout sa m mande yo son difikilte. Tout sa m mande yo son difikilte. Kounye a m ap pran desizyon m, sa m fè a, epi y a vin pale. Mwen kanpe la menm. M poko janm wè yon ti grenn pase la menm jodi a non papa. Antouka gade m. Yo men, m alo men. M alo men.